Pèp ayisyen, an nou sispann kite moun rele nou moun sòt non. An nou sispann kite moun pran nou pou enbesil, nan eskize m ekspresyon an. Paske menm pwòp ayisyen ap rele nou sòt. Nou gen Sendomeng la, m fè 12 an Sendomeng, 12 an ap tande dominiken ap di kòman ayisyen sòt. An nou sispann ba yo rezon non. M oblije vini konsa. Paske m wè Samy vini la, Samy kaka nou, l pase nou nan labou, l jwe nou. E sa etone m. Mwen wè yon gran pousantaj nan nou kwè nan Samy. E pa paske nou pa t ka kwè nan Samy non. Men Samy gon voice la, nou pral tande voice la kounya, ki anpeche ni mwen menm, ni ou menm pa kwè nan li. Men, gen anpil nan nou ki kwè. M ap gade manzè Carole, kòman manzè Carole ap desann li, ap vin di konsa ke li panse Samy te fè sa. Tout endis yo bay ke Samy fè l. An nou tande voice la. Sa se Samy, ok. When I touch you, you bum, you wake up. Tande wi. Well, like, When I'm gonna touch you. M tande l ap di konsa se AI. AI siyifi entelijans atifisyèl. Sa vle di, si w ekri yon bagay, pe enpòt avèk erè ke w te ka ekri l la, AI la ap ba w li tankou w te ekri l byen. Paske se yon entelijans atifisyèl. Sa vle di se yon pwogram ki entelijan pou pwòp tèt pa l, ou mèt pran foto moun nan, vwa moun nan ou mete ladan l, ou fè kont erè w, l ap ba w li jan w pou te ba li. Kalite anglè sa yo m ap tande la. AI pa t ap desepsyone m nan fason sa menm. Mwen menm, mwen menm m renmen AI anpil. M itilize l pou m enfòme tèt mwen, pou m konnen sa m pa konnen. AI pa t ap fè m wont sa. Sispann avè bagay entelijans atifisyèl sa. Se vwa Samy, vwa Sacha k ap pale. The way I'm gonna touch you, why you don't wake up? Lè m t ap manyen w lan, poukisa w pa t leve? M kwè se sa l di. I don't know. I was just too scared to move. Because I didn't know what would happen. You know. Tande wi, ti pitit la di konsa ke li te pè paske li pa t konnen sa k t al sa pral pase. Misye ap pale de sitiyasyon. Ann kontinye. They just don't do it like that. They just don't do it like that. Who? Ey, an nou ale nan live misye te fè dènyeman an. Misye fè konnen ke ti pitit la gen analiz k ap fèt, li pa gen mak sou po l. An nou fon ti rekile nan de predatè. Mwen m son viktim m ye. Nan nèg ki konn ap vyole timoun an Ayiti yo. Yo pa janm manyen timoun yo yon sèl kou. Gon bagay ki rele penso. Se sa nèg sa yo itilize pou yo vyole timoun. Èske se penso misye t ap itilize pou ti pitit la ki fè ti pitit la still vyèj? Sa se kesyon n ap poze. The way I did, like, just touching you, whatever. Ou tande? The way I did just touching you. The way I did just touching you. Jan m ap fè l la se just touche w. Sa vle di li touche pitit la. Li touche l, li ka pa penetre l, men li touche l. Ou pa ka gen pitit pitit madanm ou w ap touche l. Fè m sonje François m ta fout li kout sa nan tèt. Ou pa ka gen pitit madanm ou pou w ap touche l bro. Ou gen bòbòt madanm ou. Li ta sipoze sifi pou ou pa ka ap manyen pitit madanm ou. Some people, sometimes they come in, they might, like, you when, especially like you, that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. Ou tande? Gen moun ki vini, ki just an vini, vin konyen, ann di l konsa. Sa vle di misye ap manyen ti pitit la pou l santi, pou pitit la santi l dous. Gen moun ki pa fè l konsa. Sa vle di li pa t janm vini, ou pa t janm vini a vyolans sou li. Ou pa t janm vini a vyolans sou li. Se manyen w t ap manyen l, ou t ap jwe nan sikolojik li. Ap vin di AI. Kilè n t abitye a AI konsa? Just go inside. Tande, they just go inside. Sa pwouve w ke misye, lapolis fè mèt fè sa y vle, li p ap janm jwenn ti koul, gwo koulout men jan l ye a, an te anndan ti koukoun ti pitit la. Paske se touche l t ap touche l. Ou pa gen madanm ou la menn. Malgre madanm ou pa tèlman cute. Men w pa gen madanm ou la, w ap manyen ti pitit moun yo menn. Oubyen al fè vagabon deyò a frè. Samy. They enjoy it, then they enjoy, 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 enjoy. Yeah. Nèg yo, si se on lòt moun, li t ap annik parèt, li enjoy, enjoy. Ou menm, ou t ap bat pou fè ti piti la enjoy, pou wè si l te ka tonbe nan sa w te vle fè a. E sa k pi mal la, m ap gade misye k ap fè manti sou pwòp pitit gason l. Ayayay, timoun sa yo gen pou grandi. Timoun sa yo gen pou grandi, pitit. Timoun sa, ou gentan wè pou pwòp tèt pa w, ou p ap soti nan sa w ye a. Men timoun sa yo gen pou grandi. Pe enpòt, yo pa ba w, yo pa kondane w avi. Ou vin soti nan prizon sa a. Oubyen yo pa kondane w, timoun sa yo vin grandi frè. Tout manti sa yo w ap bay sou timoun sa yo. M ta renmen manman ti pitit la vin pale. Paske, e, ou pa sispèk Ayisyen nenpòt tenten l voye l pa janm vle pran responsablite l, toujou ap fè w konnen se fè y ap fè l, se lanp ki limen dèyè do l. Mesye, pran responsablite nou lè n ap fè zak malonèt sa yo tande. Sispann bay dyab, sispann bay lwa pote chay. Mwen t ap di w ti pitit la te reve, li te wè manman ti nèg la t ap kouri dèyè. Bullshit! Pousyèz. You don't know that. You're not gonna. So every time, like first, second, whatever, whatever, you're not gonna feel it. N ap tande, wi. But sometimes I'm touching you, you don't feel anything. Like, what do you mean? Ou tande? Si premye fwa mwen t ap tou, depi premye fwa m t ap touche w la, èske w pa t janm santi anyen? You don't feel anything. Sa vle di, ou fè l vre, kòken, je chèch, a tout madanm ou, de menm moun. Don't feel anything? Like, what do you mean? Like, sometimes you feel like, or it feel good, or whatever. Li bezwen konnen si l feel good lè l t ap manyen l lan. No. Oh, Samy. So. Oh, Samy. Oh, Samy. Oh, Samy. Ou vini la, ou vin fè manti sou pwòp pitit gason w. Ou konnen Ayisyen, depi w parèt ou di konsa pitit la ap fimen bòz, l ap bwè klèren, tout moun pral pran nan kò ti pitit la. Ou vin vann ti gason w pou soti tèt ou. Ou vin vann Sacha mal avèk tout Marvens pou kapab soti tèt ou. Ke lajistis eklèsi. Ke voice sa pase devan jij la, ke yo vin avèk bon entèprèt pou yo entèprete voice sa, paske voice sa enkrimine w baz. Li enkrimine w. Mwen m sezi mwen anpil nan nou ap defann misye. Tout.